Ou konnen m pral travay demen si Dye vle sè m. M prale kounye a la, m pral ranje rad mwen. Ay demen si Dye vle, ou konnen m prale bonè. M pa konnen, m ap vini wi, men ou konnen, m pa konn kote travay, kòman travay la ap ye, kòman l p ap ye, si egzanp m ap ka ap fè ale retou, kèlkonk bagay sa yo, si l p ap vin difisil pou mwen. Men m ap prale, m ap vini. Ou konnen frè w pa ka mache sèl. Menm ke m pa genyen, ou konnen frè w pa ka mache sèl. Wi, m konn sa freo, m konn sa. Men atansyon, fè anpil pridans freo. Non, pa enkyete w sè m, pa enkyete w. Ok. Zanmi m nan, m fè zanmi m nan konfyans. Wi. Depi egzanp m rele l la, l gentan di m pa gen pwoblèm, demen si Dye vle, m fè l konfyans, m ap travay kanmenm. Anben ok freo. Dakò sè m, dakò. M kontan sa anpil, anpil, anpil. Non, mèsi, mèsi, mèsi. Wi, fòk nou ede manman an. Ok. Fòk nou ede l. Anben lè w rive, w a di zanmi w nan mwen, ma manman m voye salye l, tande. Dakò sè m, pa gen pwoblèm. Dakò. Dakò. Anben, kòmanse ranje afè w non pitan, m poko konnen kisa w ap fè. Dakò man. Hey! Ooh Jezi! Mèsi Jezi, mèsi Jezi, pitit mwen al travay, li dèyè travay. Bagay yo ap fon ti pe amelyore pou mwen. Mezanmi, Jezi, mèsi anpil wi Seyè, mèsi. M koupe kou mèsi pou m ta di w pou sa w fè pou mwen an. Pitit mwen jwenn travay, mèsi Seyè. Oh! M pral kontan kounye a bagay yo pral fon ti pe amelyore pou mwen paske si pitit mwen al travay paske m pa t gen mari nan kay, se sèl li menm te gen espwa l. Si l jwenn ti travay la, lè l touche, m ap bay konsèy pou l achte ti konplè mete la, lè l fini, si gon bagay pou n achte, pi ba manman l kòb pou l achte sandal, pi ede m ansanm ak ti sè l Fanou. Ooh Jezi mèsi, mèsi Seyè, m gen lontan m pa pran ti van. Ooh bon fon ti kanpe la m pran ti van. M gen lontan m pa mache nan zòn nan la wi, zòn nan bèl, mesye lapli tonbe, gen bèl lè, zòn nan vrèman vrèman bèl. Ooh Jezi mèsi anpil wi, mèsi Seyè. E pa de bagay m konn achte kredi pou timoun yo manje. Ou konnen timoun yo pa gen papa nan men m, gen defwa m pa gen mwayen kredi m achte. E pa de kòb m pa dwe non. Jezi mèsi kounye a pitit mwen an pral travay, l ap ban m kòb pou m peye enpe dèt m dwe. Paske m dwe twòp mezanmi. Gen defwa m ap mache nan lari a m pè pou yo pa arete m wi tèlman m dwe kredi wi. E sa fè pitan m pa janm bay bòpè. Kounye a la si m te bay bòpè la, li gentan di manman nenpòt ti kòb m travay manman se ou m ap bay li wi paske manman m wè kòman n ap viv, nan ki sitiyasyon n ap viv. Li gentan pale ansanm ak li, li di manman se ou m ap bay ti kòb la atche wè lè w pa ba pito bòpè so ou viv ansanm ak li pito yon fason se bèl bagay. M ap peye ti dèt yo, m ap kòmanse pale ansanm ak li depi touche ti kòb la. L ap konnen lajan l ap ban m yo. E pitit gason m li renmen m se wè kòman lè l ap chouchoute m, lè l ap cheri m. Anfen, Jezi mèsi anpil wi. Kounye a la, tèt mwen ap poze, kounye a m ap peye dèt yo atò. M ap resi peye dèt. Paske m konn wont mache nan lari wi, tèlman m dwe. Ah m wè l ap soti la, ah m pral fè yon zen a granmoun nan la, fò l ban m lajan anvan. M pral bay yon manti sou li la. Ay m tèlman renmen zen, se a sa m fè lajan. M pral bay yon manti sou li la. Jan vwazin bò lakay yo tèlman sousou, yo tèlman sousou pannan. Atche, gen defwa chak dimanch y ap pase ake poul la, pòdyab pò malere. Men mwen aran, aran sò wi m pa ka kwit. Gen defwa y ap gade m, m ap gade yo la, m pran sant poul yo, m pran sant bagay pwason yo, men pòdyab. Se sant yo m ka pran, m pa ka manje. Kote mwayen an? M pa gen kòb, m pa gen lajan. Men kounye a pitit mwen pral travay tou cheri m nan. M ap achte poul, chak dimanch m ap kwit poul, m ap kwit pwason lakay m. Kounye a vwazen p ap ka ranse ansanm avè m ankò. Bon, gen defwa m konn chita la sou wè vye vye vwazen tou lèd nan zòn la vin mande m renmen, ap vin pale ake m. M pa menm, m pa dakò bagay sa l ap vin di la, m pa dakò. Paske m konnen m gen de gran pitit pou m jere, m pa nan bagay konsa. Kounye a si m te ba yo bòpè, m te konn kite jenn gason ranse ansanm ake m, apa pitan m jwenn travay kounye a. E lè fin ankò se pou, e pitan m nan la va ban m ti kòb ankò pou m peye, fin peye lekòl a Fanou, pou Fanou kontinye inivèsite a. Sèl Bondye ki te ka fè sa pou mwen. Kounye a la chak jou m ap fè konp la, m ap achte bagay pou timoun yo. Men mwen m te pye atè. Vye sandal sa yo fini kon lole. M ap achte sandal mete nan pye m kounye a. Mèsi Jezi. Granmoun! Granmoun! Granmoun nan genlè pa la. Granmoun! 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 Bon, ki moun k ap rele m konsa menm? Ki pwoblèm w? Oh, ou pa granmoun. Kòman w ye la, jenn fanm? M anfòm, e ou? M pa janm wè w. M la, m poze m ap gade aprè w. W ap gade aprè m? Oh wi. Timoun ou yo ap gade aprè m, tèt ou cho. On zen m pote ba ou la. Ki zen? Pitit gason m nan m wè deyò a la, si l pa poze l, y ap bat li wi. Ke? Ki bagay, ki koze kreten w ap vin di m la? Kote w jwenn koze sa w ap di m la? Deyò a la m jwenn li. Ki bò? Deyò a la, pa deyò a la. Kisa w al fè di m? Mwen te al yon kote m wè yon mesye, y ap bat li. Kòman y ap bat li a? Ki pitit gason m nan y ap bat? Ki kote? Bon kote w jwenn fèzè sa w vin ban m la? Tèt ou dwat pitit oswa tèt ou cho? Ou pa konprann mwen. Ou konnen nou nan zòn nan nou pa vle wè moun. Kounye a w vin chèche tripotay ou vin ban m. Kote w ap pitan m ay travay kounye a w di pitan m ap goumen. Kote w soti w vin ban m tripotay sa la? Pa gen pwoblèm, lè w tande rèl deyò a la wa. M ap, ann ale, ann ale. Kòman w di m konsa ou wè pitan m nan la? Konbyen kòb w ap ban mwen? Kòman, m poko wè anyen pou m ba, enben, ou pa vle wè pitan m nan, kounye a w di m konbyen kòb pou m ba w tèt ou cho. Konbyen kòb w ap ban mwen madanm? Konbyen kòb m ap ba w, ok, m ap ba w 100 goud. E m di m kote w wè pitan m nan, wi, m ap ba w 100 goud. E m di m. Waw mesye, a kisa m pral di manman m la menm non. Jan manman m te gen espwa nan travay sa menn, jan kè manman m gentan kontan menn. Pou konsa m kanpe m poko fout yon travay menn. Yon travay mwen menm gen mwen menm m konte sou li menn, m gen ti sè m sou kont nou menn, manman m menm ba yon travay menn. Pou se konsa m ap pran frap sa nan travay sa. Elas, m pa gen lechwa, fò m oblije rive pou m di manman m sa. M pa konn kòman l ap pran sa. Oh, mesye yo te la wi. Yo t ap goumen talè a. Kote sa di la? Kote yo? Yo gentan ale. Yo gentan ale? Kounye a fèzè w ap fè yo te gentan ale. Non, pa fèzè m ap fè. Non, se yon bon bagay m di w la wi. Fò w ban m kòb la. Depi w sou kote ti. Non, yo te la vre wi. Yo te la. M pa gen kòb, m pa gen kòb, m pa gen kòb. Ki se jan m jere la? Bon, men ou di men nan goumen nan diskisyon m pa wè yo. Men djadja, ban m. Ah, dat pou te fè sa la. Ann ale. Mesye. Jodi a m pa konprann lari a menm non. M pa ka rale yon paf menm, m pa ka met yon koulè nan tèt mwen, sa k ap pase konsa? Lari a blanch, voye je anwo, voye je anba, anyen pa serye. E kijan m ap pase jounen sa jodi a? Hein? M pa gen kontwòl lari a menm non menn. Shit mesye. Lari a bay pwoblèm. Oh oh. Mesye tèlman lari a blanch mwen menm dòmi vle pran m mesye. Hein? Pa ka gen kaka sa monchè. Tan ou pa konn dòmi monchè, tan refè je w klè menn pou veye tout aksyon k ap pase. Ki bèy dòmi sa? Kèt, lari a bay pwoblèm menn. Gad anwo, gad anba, lari a rete blanch èvèjan menn. Sa k gen la menm? Ah, ou konnen menn, nou la nou koze menn. M wè w vin anba a tou dezole menn. Sa k pase? Monchè menn, pa fòt mwen non frè m. Ki pa fòt ou? Fòt kiyès? M pa janm tande w, m pa janm wè w non. Mawon frè m. Nèg ap chèche lavi menn, lavi pa vle m. M oblije. Kisa k gen? Sa k pase? Long istwa frè m. Oh. Men gon epizòd mwen rate. Ou konnen m pa di m pa t gentan di w bagay sa, m gon lòt zanmi m menm m t al tcheke misye. Misye te yon travay bagay sa frè m. Misye fè m desann pou granmesi m al anba menm. M pa jwenn travay la frè m. M pa konn kisa m pral di manman m menm. E moun yo gen espwa m anpil wi frè m. Ayayyo. Bon kounye a la, imajine w byen, ou di w pral nan travay. Nèg la fè w vini pou granmesi. Men m pa konn tèt li, m pa konn pye l non. Men esplike m e patnè m ou. Esplike m m ka konprann sa k pase. Jan m di w la se yon long istwa frè m. Pandan manman m t ap pale yon bagay otrefwa, de ti sè m nan. Kounye a ti sè m nan mwen menm gen yon bagay li t ap pale ansanm avè l. Bon, m panse kanmenm yo arive konkli l kanmenm. Kounye a la, bon, m te vrèman alèz ansanm avèk sa. Mwen te oblije. Lè manman m te vin ap pale m ke li menm li kòmanse rive yon nivo ke fò l chèche travay, travay pa fasil. Mwen menm m gran m fini etid mwen se vre. Mwen te oblije al chèche travay. Men m te gen yon patnè m, misye toujou ap di m gen travay, dis dèt, kote l ap travay la yo toujou bezwen moun. Misye ban m randevou frè m pou m al nan travay la. M pap ba w manti m leve, m pran tout dokiman m, m ale. Lè m rive menn, annik m parèt, m lonje papye m bay moun yo gade tout papye a, yo di m o dezole. Konnen nan, ou konnen nan peyi sa n ap viv lan frè m, depi yo gentan di w dezole pou yon bagay, ou pa gen lechwa, se retounen lakay ou. Konprann? M pa gen wo, m pa gen ba. M pa rele, m pa reponn sa m fè. M ap oblije ret, m ap tounen lakay mwen menm pou m al esplike manman m sa, m pa konn kòman l ap pran nou. Monchè istwa sa tris paske imajine w byen ou jwenn gwòsè dram sa sou wout ou menn paske e m gentan konnen manman w te gentan kontan anpil. Oh frè m! Manman w te gentan fyè menn. Kontan anpil paske m pa bezwen wè. Konnen ti sè m nan ankò menn. M voye l jis nan mè baz. M pa ba w manti ou konnen kòman lekòl ye menn se kòb. Genlè pandan se tan m pa t wè w te tòg mwen. Avan e wet la oh gade w sa. Wap fè m ri menn. E konnen w bagay la vin chanje wi e menn menn e. Konnen w pa konn pwoblèm mwen frè m. Anben non senpleman la se vre n ap ranse fò n mete souri sou lèv nou n pa ka kite pwoblèm ap vin trakase nou nenpòt jan men pou otan fòk nou jere sa ou konprann fòk nou jere sa. Bon e travay ou menm ou te ladanl lan ou pa ka tcheke yon bagay mwen. M tèlman kontan la m fè kòb la sou li la. Kòb sa m pral bay manman ni la, m ta ba l sere. Aprè depi m wè pitit li an toujou fè zen m pote ba li. Pou m ka jwenn yon ti kòb m bay manman. Chak jou m ap fè sa. Pou li menm l li panse se yon bagay serye la wi. Gade granmoun mesye. Chak jou m ap fè kòb sou li. M pote kòb la bay manman m la. M pote kòb la bay manman m sere. Manman m ap poze m kesyon kote m jwenn kòb sa. Sa m pral di l la?